Salut, Bondye beni nou tout fan mwen yo, kòman nou ye, nou anfòm? Kòman nou pase jou? M espere nou tout anfòm pa la gras de Dye ki gen tout pouvwa. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou, se kote ke anpil moun nou te resevwa anpil SMS ki t ap mande nou videyo sa, kòman mwen ka fè. Nou te resevwa SMS sa, pou nou pa ba w manti, nou te resevwa SMS sa ki te an felisite nou. Nou te resevwa SMS sa ki te an felisite nou, nou pral pran SMS sa pou nou kapab montre w. Nou te gen SMS sa ki te di, mwen felisite w pou bèl videyo ou yo. Ou toujou ap lage yo m ap swiv, mwen swete w kenbe la pa lage. Mwen swete Bondye kontinye beni ou. Sa se yon bèl, apre repons moun sa te vini nan yon bèl videyo, li te felisite m pou videyo sa yo. Mwen pral pran yon dezyèm moun. Mwen te gen yon dezyèm moun ki te di m, Salut, silvouplè si telefòn mwen pirate kòman m ka defèt sa, èske depi l pirate li pirate nèt? Lè sa mwen te di ke m ap tounen avèk videyo sa pou li kòrèk pou li. Avèk videyo sa se kòm pou moun sa videyo sa ye. Moun se pou moun sa jodi a nou vini avèk videyo sa pou nou montre w kòman ke mwen pral montre w nan videyo sa kòman ke li pral kòman ke li ka wè si moun nan, si yon moun pirate li e kòman li ka wè nimewo ki pirate l la e kòman pou l siprime pirat sa sou telefòn li an konplè. N ap ba li tout bagay yo konplè konplè nan videyo sa jan ke nou di w la rapidman san kenn pwoblèm. Ebyen pou n byen di w nou pral pase nan videyo a, nou pral fè swit nesesè avèk ou kòrèkteman pou kapab montre w sa kòrèkteman jan ke nou di w la. Nou pral pati, nou pral ba w 3 metòd yo rapidman. Nou prale pou premye metòd la. Premye metòd la w ap fè, w ap fè eto. Ou prale nan anba de rechèch kote ou konn fè apèl sou telefòn ou an la. Premye metòd la w ap fè etwal, w ap fè dyèz, byen kontwole sa m ekri a byen pou wè, w ap fè etwal, dyèz, w ap fè 21, epi w ap fè dyèz. Kòd sa se kòd pou wè èske yo pirate w. Epi w ap fè lanse. N ap tann li pou yon ti pasyans. Egzakteman. Lè w rive la, l ap ba w tout ti plimay sa konsa. L ap ba w paj sa konsa. Ou wè l make transfert appel, epi l di w sans condition. Li di voz non transfere, done non transfere, kopya no transfere, SMS no transfere, screenshot no transfere. A di w ap wè tout make no transfere. Lè w wè tout make no transfere la, sa vle di la telefòn ou an pa gen anyen ditou, pa gen ankenn moun ki pirate li. Men pou m byen di w, si l te pirate ou t ap wè sa k pirate a, osinon si se tout ki pirate ou t ap wè tout make wi pirate, wi, wi, wi transfere pirate, tèl bagay pirate, ou t ap wè l make wi devan tout. Sa pral depan ki lang telefòn ou an ye a, pa nan fransè, si l an espanyòl l ap make si, si transferencia. Se konsa ou t ap wè li make kòrèkteman. Men tout pa m yo make no ID, pa m yo pa pirate. Si pa w la pa pirate, se konsa ke w ap kapab wè l la kòrèkteman. Jan ke nou di w la. Ok, nou prale pou yon dezyèm metòd. Nou montre w kòman ke ou kapab wè si moun nan pirate w la. Nou pral montre w kòman pou wè kòman pou wè kiyès ki pirate w, si l pirate. Si w jwenn li la, li pirate, kounye a nou pral montre w kòman pou wè ki nimewo ki pirate w la. Ok. N ap rete menm kote a ankò. Kounye a n ap rete menm kote a ankò. Kounye a n ap fè yon lòt metòd. Lòt metòd la n ap fè, n ap fè etwal, dyèz, swas, etwal, n ap fè etwal, dyèz, 62, epi n ap fè dyèz. Ou wè li? Etwal, dyèz, 62, dyèz. Kòd sa, se kòd ki pou montre w ki nimewo ki pirate w la. Lè w fin wè moun nan pirate w, ou pral wè ki nimewo ki pirate w la. Epi kounye a w ap fè lanse. Ok. Sa vle di la ou pa wè anyen la. Ou wè li tout anba w, menm sistèm yo la, pa gen ankenn nimewo ki pirate w la. Ditou ditou, w ap wè l parèt konsa. Pa gen ankenn nimewo ki pirate w la. Pa gen ankenn nimewo ki pirate w la, ou wè l parèt, kounye a ou wè l make transfert appel, li make si nyon nable. Kounye a li ba w toujou prèske menm prensip la li ba w, men se yon lòt prensip li ba w, li ba w plizyè nan lòt bay yo, li ba w tout la nèt. Sa vle di la, pa gen ankenn nimewo ki pirate w. Nou pral li, nou pral ba w dènye, twazyèm metòd la, ki se dènye metòd la, si yo pirate w, kòman pou w retire pirat sa pou siprime l kòrèkteman pou rekipere nimewo telefòn ou an konplè jan ke nou di w la. Ok. Dènye pirat la nou pral montre w li la, nou pral montre w li sa rapidman. Ou pral fè, ou pral fè dyèz 0 0 epi w ap fè 2. Epi w ap fè 2. Lè w fin fè 2, epi w ap fè dyèz ankò. Ou wè l? W ap pran yon virgil, w ap fè dyèz 0 0 2, epi w ap fè dyèz ankò. Kòd sa se pou siprime tout sa ki fèt sou telefòn ou an, pou rekipere nimewo telefòn nan. Ok, n ap fè lanse. Pou kapab retire pirat la sou telefòn ou an. Ok. Wè li la, li di transfert appel. Epi li di w tout, tout pou tout, pou tout les services de base. Problème de condition ou code non validé. Wè. Li di w la, li di w tout sa ki fèt sou telefòn ou an la, youn pa valide. Wè, li di w tout, youn pa valide, tout kòrèkteman. Sa vle di ke ou rekipere tout la, tout dezaktive kòrèkteman. W ap jwenn li make la, tout dezaktive. Men ou menm, pa t genyen ki te fèt, se sa k fè li ekri l konsa. Men ou menm nan lè moman ke ou jwenn pa w la te pirate, ou p ap jwenn li. A men se la ke nou mete fen nan videyo a. Ou menm Ketcha ki te mande nou videyo sa, Ketcha Pierre, ki te mande nou videyo sa, nou moute videyo sa pou ou. Se la nou mete fen nan videyo a, n ap kwaze nan lòt videyo ankò. A la pwochèn pou yon lòt bèl videyo ankò. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo.